Se ti, ou wè ti bagay sa yo? Bon, e, n ap travay la kot Wawa, vini, vini, apwoche, apwoche, apwoche. Bon, se pa djòlè, m konn bagay la. Fè atansyon m pa tonbe la, wi. Avanse, avanse. Bon, e, nou nan studio a la, The Family Studio, Arise Entertainment. So, nou wè se youn nan pi gwo studio gen New Jersey a la. So, m pa konn sa w t ap travay, nan demen kote w te ye avan sa. Ni sa w pral travay apre sa. Men kote w ap travay la, best studio in town. Ah, Patrick Apollon. Men nou wè Patrick Apollon, you know, ansyen drummer Zen. So, nou ka fè yon ti pale avè l epi pou n detaye moun yo ki travay k ap fèt la jodi a la. Bon, m panse studio a se yon studio nòmal li ye, bon, nou tout wè l. E New Jersey, ou konprann? Brooklyn rive New Jersey. E m pral fè, nou pral pran yon ti eksklizivite la an dirèk, yon ti travay m ap fè ansanm ak Wawa. You know Wawa, so he's a good friend of mine. M konn misye lontan, nou travay lontan, but m tèlman pa gen tan, but jodi a misye finally, finally met men sou mwen. Epi nou gen CJ la tou, right? E, bon, CJ nou menm tout moun konnen se is one of the best producer right now nan nivo e Mkado rap tou and everything, so, and we're gonna do some work and then keep it posted. So, n ap fini.